Epi sa gen la menn? Gen la baz. Sa w konnen m gen la menn? M gon fanm k ap vin kote m la menn. Wi, m gon fanm k ap vin kote m la menn. Men, pwoblèm ki gen la menn, si m al achte sa m bezwen an la, li ka gentan vini, li pa wè m, li ale. Ou konprann? Sa vle di m bezwen yon ti pwa, m bezwen gentan pase l pou m, depi l annik vini pou m kraze l. Ou konprann? Sa vle di men m pa vle deplase, sa k pase m? W ap jere m ay mwen? Yo vann mwen anba la wi. E vre? E si w pa gen kòb sou ou? Si w pa gen kòb sou ou bay? M genyen, m ka al. W al tcheke l pou mwen? M tou ba w kenbe telefòn sa. Lè w achte l pou mwen, epi lè w fin ban mwen l, aprè n ap jere tout bagay. M ap peye w. Ok? A di al achte l mwen. Pwa wi min, bon pwa wi. Bon pwa. Alèz, jere may ou. Alèz. Shit. Yo baz, men pwa wi. Ki pwa mi, sa, e, talè. On plan wi men, ou pa jere sa. Sa misye ban mwen la, m di nèg la on plan m pral bay kounya misye pran kote l ban mwen kounya l ap vin di m on plan men. Ki pwa w te bezwen? Pwa Miami oubyen pwa nwa? Baba!